devan nou jodi a, ki fè ke n ap eksprime nan mikwo laprès, se paske nou estime ke yon tsunami k ap vin la ann Ayiti kont pèp ayisyen. Nou gen Alix Didier Fils-Aimé ki vin avèk yon pak. Pak sa nou mete l nan yon dimansyon kote ke pèp ayisyen dezakò avè l. Nan mwens ke 2 semèn, Alix mete gaz li. E tout moun konnen nan tout peyi nan mond, gaz la se yon pwodui inivèsèl. Otomatikman w moute l, tout pwodui moute. Pandansetan nou gen enfòmasyon gaz la desann sou le plan entènasyonal. Yo pa janm desann li an Ayiti. Nou menm, atravè de lopozisyon pliryèl, tout antite yo ki nan opozisyon tou, se depa Alix Didier Fils-Aimé. Dezyèm aspè a, Alix Didier Fils-Aimé mete yon ekip gang nan èpòt entènasyonal Toussaint Louverture. Ke nou salye la kominote entènasyonal. Klèman ki di, yo pa okouran de gang Alix mete nan èpòt la. Men se sa l di. Ipokrizi de gouvènans lan, li depase limit. Pandan ke mesye dam yo ki anndan leta, ki se otorite de leta, ki pa leta, de bagay diferan, il y a l'État et l'autorité de l'État. Yo di leta pa ka vwayaje nan èpòt entènasyonal Toussaint Louverture. Epi lotorite de leta gen aksè pou yo vwayaje. Lotorite de leta gen aksè pou yo mete gang nan èpòt la. Sa vle di kwa? Yon ekip etranje vini, yo depoze baz yo, kote papa nasyon te fè, kote Duvalier te fè, kote Toussaint tou an kèlke sòt, paske non Toussaint vin pote koulè, men malgre nou konnen se Jean Claude ki te fè l. Sa trist, si m bezwen ale nan lòt gwo peyi yo, swadizan di gwo peyi yo, a wi, malgre nou konnen se Ayiti pi gwo peyi, fò nou onèt ak sa. Se vòl tranzit. Vòl tranzit sa vle di kisa? Se pase pa Sendomeng, de Sendomeng de Bahamas, de Bahamas lòt kote. Or, nou pa ka gen vòl dirèk, pandansetan Alix mete yon ekip gang Viv Ansanm entènasyonal anndan èpòt la. Yo rele yo fo blan. Nèg yo mache pou pakèt blan ki nan je dò, lòt bò a, menm jan Moïse Jean Charles, pale avèk yo, epi vin mete nou nan konfyans kòmkwa ke se blan ki nan caricom, se blan ki nan l'ONU, se blan ki nan BINUH, Biwo d'Enterè dè Nasyon Zini an Ayiti, malgre l fè anpil dezòd, se blan ki nan Depatman Deta. Mwen m salye yo, se klèman ki di yo pa okouran de kesyon, Depatman Deta yo pa okouran de kesyon an. Donk, d'où la nécessité pou ke la kominote entènasyonal degaje l mete Alix yon kote mwen di w pou marengwen ka manje l. Se yon vagabon. Pran Privè, tout enpòtan pou nou. Se pi gwo konseye espesyal Alix pou la pale de limyè de gouvènans. La lumière de gouvernance haïtienne. Donk, nou menm o nivo de lopozisyon, nou mande depa Alix Didier Fils-Aimé san negosyasyon. Epi dezyèm posibilite a, fòk Alix antre nan penitansye nasyonal. E gon lòt bagay ki pi enpòtan toujou fò nou konnen. Tradisyonèlman palan, lè gen kriz sa an Ayiti, se 2 moun ki toujou jere l, atravè yon pouvwa bisefal. Lè n di 2 moun nan, e kreyòl nou pale, fòk moun yo ki anba jaden an, ki gen ti radyo yo, ki gen telefòn yo, fò yo konnen 2 moun nan vle di 2 tèt. Oke? Souvan se kou de kasasyon ki sove peyi a. Avèk yon premye minis pa konsansis. Nou pa nan 9 tèt ankò a, 9 tèt vini souse nou. Monesefal ki se yon sèl tèt vini, li souse nou. Paske Ariel Henry souse nou, 9 tèt souse nou, ou vin gen yon Didier ki yon monosefal, souse, bon sa menm depase limit menm, tout kontra yo siyen tèt anba. Plim misye pa de ekriti, plim misye pa de lekti, se yon eleman ki pa respekte valè an Ayiti. Donk, le pèp ayisyen, le premye me, le premye me, se yon dat espesyal, se yon dat a nul autre pareil, loperasyon bloke peyi a, eskize, operasyon bloke peyi a, operasyon chèche tout minis Alix yo, operasyon chèche tout ki genyen Alix yo, operasyon chèche Alix Didier Fils-Aimé avèk tout manm kabinè a. Poukisa nou di l? Paske nou estime ke Alix se yon eleman, se tèt pa l, tèt madanm ni, tèt pitit li ki Etazini, ki Kanada, ki Lafrans, zafè pèp. Jodi a nou menm, nou bezwen de bagay an Ayiti, aprè depa Alix la. 1, le retour de la sécurité nationale. 2, alò, sekirite a, li gen plizyè aspè ladan l. Sekirite fizik la, debloke Gran Sid, ni Gran Nò. Sekirite moral la, li enpòtan pou nou, pou moun yo gen lastabilite, fò yo byen manje. Sa yo rele sekirite alimantè a. Sekirite anviwònmantal la, pou n pa wè anviwònman an degrade nan nivo l ye a. Jodi a nou menm nou, sa a fòk nou manyen li. E sa fè aprè depa Alix la, atravè pouvwa bisefal la, k ap sot nan kou de kasasyon an, yon prezidan, yon premye minis, sekirite n bezwen. Sekirite n bezwen. Epi, eleksyon. Sekirite n bezwen, eleksyon. Sekirite n bezwen, eleksyon. Pou n ka gen de jan ki genyen lejitimite nan enstitisyon etatik yo. Daprè enfòmasyon ki sikile pa rapò avèk anbasad ameriken, yo fè kwè ke blan sa yo ki vini nan anbasad la, se pou vin fè fas kare avèk Kiba. Ou menm etanke avoka, etanke militan, kisa ou menm ou kapab di nan dosye sa? Donk, mwen m pa tande kominike sa. Sa m tande, Oustè byen di l, li di yo pa okouran de moun ki, de gang, de kidnapè, de outsider, de opòtinis, de, kòman yo rele ankò, teworis ki anndan èpòt entènasyonal Toussaint Louverture. Ok? Donk, si ta gen yon lòt diskisyon ki fèt nan salon, ke nou pa okouran de sa. Nou espere sèlman anbasad amerikèn, atravè anbasadè a, ni chaje dafè, m pa menm konn kiyès yo ye, retire moun sa yo avèk tout Alix la pou nou. Paske, mwen tande, la konstitisyon ayisyèn, tande byen, previ 2 fòs. Se lame e lapolis. A wi. Sa vle di, lame, li la pou l sekirize tèritwa a, nèspa? Kontwole lè direksyon fwontalyè. Kontwole lè espas, sa ki konsène kesyon espas a marin yo. Kontwole rak yo. Epi, enpeche ènmi pa rantre. Bon. Men Alix mete ènmi nan èpòt la. Alix Didier Fils-Aimé mete ènmi nan èpòt la. E moun sa yo se Viv Ansanm Entènasyonal, se yon ekip blan. Donk, n ap di tout pèp ayisyen, tout ougan, tout manbo, degaje, tout pastè degaje pou n retire moun sa yo kote yo ye a. Nou konn sa pou n fè deja. Paske li pa nòmal, mesye, pou n gen yon ekip etranje ki rete nan èpòt entènasyonal kòmkwa ke yo vin bay sekirite. Bon, poukisa yo pa ale Matisan? Ok. Men Matisan pa gen pwoblèm. Al Matisan. E Matisan nou bezwen. Nou bezwen yo Kafou. Nou bezwen yo kot wi, la, kòman, Laplèn. E la pou n ale. Ale Mòn Kabrit. An pasan pa Okap, kote Moyiz Janchal mete gang ap teworize nou. On kote yo rele Artibonite. Se la pou n ale. Men nou pa ka chwazi èpòt la. Donk, n ap konprann pwojè de kawo atravè pak Alix la. Donk, nou menm, nou denonse l atravè, nou denonse l atravè lopozisyon. Operasyon dechouke Alix Didier Fils-Aimé. Kisa w kapab di aprè revokasyon komisè Jacques Adair nan tèt lapolis lan pa rapò avèk travay ke li menm li t ap fè? Kisa w menm ou kapab di nan ka sa? Men fò n konprann klè wi. Gon konplo pou ke sekirite pa met nan peyi a. Bon, Jacques Adair ki met Jacques Adair met pye l atè. Li gentan pran bò simityè a, tout pòtay Leyogàn, an pasan pa Matisan, prèske, prèske, prèske rive nan premye avni, nèspa? Bandi ap vole gagè, ebyen, ou konn sa yo fè? Yo chanje l, yo pa revoke l, yo chanje misye. Sa vle di, eleman ki la, ki rele Alex la, ki se chèf CSPN nan, li pa pou solisyon an. E sa m ap di blan yo sispann pran manti nan men Alix. Fò n tande! Si blan yo pa gen, bon, bon, ey, bon, bon, chak blan ki nan konplo sa, achte aplikatè, netwaye zòrèy nou pou n tande. Alix pa eleman de solisyon an, se pitit Preval, pitit Aristide ki kraze Ayiti. Ok! Donk, Jacques Adair se yon eleman ki renmen peyi l. Se yon eleman ki prè pou travay pou peyi l. Se yon eleman ki pa tolere linaseptab. Ebyen, vwala poukwa ke yo chanje l. Y al mete l chita yon kote, manje bèl ti manje, byen bwè, epi yo mete yon lòt moun k ap ranfòse logmantasyon de lensekirite jeneralize. Donk, e sa fè lapolis la fò nou repanse l. Fò nou repanse l, paske m ap di chak polisye yo, mwen nou touche 300 dola ameriken. 350 dola, 400 dola ameriken, lè w gen plis grad li pi wo. Pandan se tan, gon sòlda k ap touche 2500 avèk 3000 dola ameriken sou san ekate e ak lòt avantaj. Ebyen, jodi a, nou menm, se nou menm ki Ayisyen. E lè yo pran nou, mwen bandi rache nou. Donk, operasyon, operasyon dechouke, operasyon dechouke, operasyon dechouke. Alix Didier Fils-Aimé, kriminèl, malfektè, asasen e apatrid, jounen jodi a ki siyen yon akò avèk yon pakèt apatrid, ok, ki yo rele akò Karibe, akò Karibe non, akò Karibe siyen tou, ok, ki yo rele pak, yo rele pak, yo rele pwojè a pak, men akò Karibe siyen, ke mwen menm, mwen menm, mwen anndan akò Karibe, m pa t menm okouran, ok, mwen anndan akò Karibe, m pa menm okouran. Donk, Alix Didier Fils-Aimé, silvouplè, pa fè bouch nou long, pa mete nou nan sitiyasyon pou moun kraze plis bagay nan peyi a. E n ap di pèp la rete tèt repoze. Fòk ni Gran Sid debloke, fòk ni Gran Nò debloke, men l ap fèt avèk politik diplomatik, konpreyansyon, epi atravè yon pwojè kote ke gen respè k tounen nan peyi a. Epi yon pouvwa bisefal, yon prezidan, yon premye minis, tout an priyorizan Lakou de kasasyon, se sèl enstans ke nou gen la, nou ka fè konfyans nan desizyon an. Ok? Ou wè m pa site non kiyès ki dwe vini. Paske lanmou se kisa l ye? Se wè kòman nou ka gen yon moun ki se yon avangadis k ap pwoteje dyaspora ayisyèn nan. Yon avangadis k ap pwoteje an se ki konsène la kesyon de retour, ok, de la souveraineté nationale, k ap pwoteje kesyon le retour de la souveraineté politique diplomatique, k ap pwoteje le retour de la souveraineté politique sanitaire et politique éducative. Se sa li ye. Saint-Jean Martini, le coordonnateur national parti politique NODRA. Nou dakò replanifye Ayiti, agréé par le Conseil électoral provisoire et en même temps nationaliste. Merci beaucoup.